Anvan m kòmanse, Mesye Theriel, èske ou vle nou jere sa an zanmi ou di mwens ou vle ke se padon an pou m mande? Premye bagay la se ke m pa zanmi avè w. Ou deja atake m, ou pran responsabilite w pou di ke, pou di sa w t ap di yo se pa vrè. Donk la se ke se jès ki pi senp lan, ke ou di sa pa anyen. Donk fòk ou dakò ke w ap fè difamasyon, ou mete tout fanmi m an danje, lavi pa m an danje, ou menase nou. Si kounye a w dan posibilite jisteman pou prezante ekskiz ak fanmi w, paske w blese yo nan chè yo, nan lespri yo, nan nanm yo, nan kò yo, mwen menm, m pa gen pwoblèm paske m sou rezo sosyal. Men lè w atake fanmi m, se grav. Sa vle di ou sipoze pare pou ekskiz piblik. Paske sa w t ap di yo, yo pa fonde, pa gen agiman pou yo. Sa vle di ou dwe prezante yon ekskiz. Ok. Mesye Theriel, anvan, Mesye Theriel, anvan m di sa m di m di a, èske se mwen ki te atake w anvan ou di mwen se ou poutèt yon entèvansyon m fè ki atake m anvan ki vle alye m ansanm avèk gang? M pa atake w, m jis pataje yon videyo. Ou pataje yon videyo? Videyo a gen ankò disponib. A ben ok. E m pa di anyen sou li, m pa menm reyaji sou li. A ben ok. Pa gen pwoblèm Mesye Theriel, ban m rale papye a. Ou di m, èske m ka fè l an anglè sèlman, an fransè sèlman, an kreyòl sèlman, ou di mwen si ou vle m fè l nan tout lang yo? Non, m panse ou pale tou lè 3 lang yo, donk okontrè se yon plis pou ou, gade valè moun k ap swiv ou la. Bèl bagay, bèl bagay. Enben ok Mesye Theriel, pa gen pwoblèm. Ban m fè w eskiz live nan mitan moun yo. Université d'Ottawa, 14 ans d'études, Mesye Theriel, ti klè monte, ti klè desann, zo koko kanè gyèt manman w! Mesye Theriel, ti klè monte, ti klè desann, zo koko kanè gyèt manman w! Chawony santi. Janmsotba pap janm mande w eskiz devan moun. Université d'Ottawa, 14 ans d'études, nou pral frape Mesye Theriel. Vann frape mesye te moun Janmsotba yo zèl nou wè la mete zèl ladann paske zèl sa pral bon pou fòs akademi. Madan mesye Theriel tcheke bouda mesye Theriel pou wè sil pa gen kaka ladann. Tcheke bouda mesye Theriel pou wè si mesye Theriel pa kaka sou li. 14 ans d'études Université d'Ottawa, m pral moutre nou jodi a nan ki mond nap viv, m pral moutre nou jodi a lè mwen di nou gen de moun nou pa sipoze tande yo, gen de moun nou pa sipoze tande yo, gen de moun Se peyi a yap kraze, mesye Theriel vès la m fourel nan koko manmanw chawony, m pap met vès, m pap fè bak, m pap pò e m pap janm pò nan lavim. Mesye Te, Nerline Valcourt m kontan paske w pa foure bouch ou nan bagay sa, Gabo, Gabo kenbe vès mwen pou mwen, Lele Promo kòmanse anrejistre, banm mete m an arab, banm mete m an arab, le monde entier voye zèl, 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 m pral imilye Theriel Thelus pou m moutre w, pèp ayisyen m pral moutre nou. Lè m toujou ap pale avè nou se pa manti m ap bay. Nèg sa yo se moun k ap pran enfòmasyon san yo pa verifye epi pou yo fè tiye moun, pou yo fè rache moun. Tout enfòmasyon ou wè Theriel Thelus mete deyò yo, se mwen k voye yo ba li Janmsotba, Janmsotba, 14 ans d'études, Université d'Ottawa. Theriel Thelus, tande m! Se yon kriminolog à l'Université d'Ottawa, lè se de krim m ap pale, m konn kòman pou m ankete. Moun yo, moun yo di sa bèl, kòm nou te janm panse m pral vin mande vakabon eskiz vre, vè kèlè, ki bò, nan ki, 1 milyon, 2 milyon, 3 milyon, 4 milyon, 5 milyon, pèp ayisyen rele anmwey! Moun ki renmen Janmsotba yo met zèl. Met zèl, pandan m ap mete m an arab, si w renmen Janmsotba, si Janmsotba pa fè w wont, Theriel Thelus nan gyèt manman w, si Janmsotba pa fè w wont, voye zèl nan nimewo sa. Ou ka fè tiye m, Mwen pa ka fè m vin mande w padon. Chawony. Bon, ban m kanpe an arab. Ban m kanpe an arab. Theriel Thelus. Men sa k rele enfòmasyon, men sa k rele kominikasyon, frè m. Arab. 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 Theriel, madan Theriel Thelus, gade bouda misye pou wè si misye pa kaka sou li. Tcheke bouda misye pou wè si misye pa kaka sou li. Pa fè sa, Theriel Thelus. Tout tan inivèsite sa a, monchè, pou m ta vin mande w padon la a, pandan ke se ou ki t atake m, m ta pito mouri, monchè. Ou atake m pou m ta vin mande w padon, m pral fè pèp ayisyen konprann kounye a. E si yo pa vle sa fèt gade yo, si yo vle konprann tou, yo gen, èske yo wè zèl ap monte sou pon a 40 lan la? Gabo, zèl sa yo, mesye, se pou fòs akademi ke li ye. Se pou timoun yo k pral jwe. Theriel Thelus, mwen ki pou ta vin mande w padon? Pa fè sa, pa fè sa, monchè. Pa fè sa. Mesye, men gad moun yo ki renmen Janmsotba vre, gade. Moun sa yo te di, mezanmi, ou kwè m pral pran imilyasyon sa jan m renmen nèg k ap manti fè m nan. Pèp ayisyen, moun yo di, mezanmi, ou kwè m pral. Janmsotba te chaje moun. Prè de 16 mil moun sou Facebook, 23 mil moun sou YouTube, tout moun. E Theriel wi ki voye al swiv misye. Paske misye pral mande l padon. Tèlman l nasisik wi misye pral mande l padon. Epi l dakò nèg la rele l nan telefòn epi l ap di nèg la bon ou pral bagay ou pral sesi epi nèg la e kaka l ap kaka w. Konnen w fè nèg la antre nan manman w manke madanm ou dega. E ou k chache l. Tèlman w nasisik. Tèlman w gen foli. Konprann? Moun k ap di a moun ki pa vle bagay se gang, e pa vre, e pa konsa pou nou pran l. Fò nou swiv konpòtman eleman an. Ki konpòtman l te genyen anvè tout moun? Morvan se bon zanmi w, ou gon bagay ansanm avè l, nou te byen anpil, enben bagay la fini nou pa zanmi ankò, nou pa zanmi. Kounye a w ap fè emisyon sou do nèg la, w ap moute chak swa, w bwa lanmou nan nèg la, pandan ke nèg la te bon zanmi w, ou vin lakay li, ou wè madanm ni, ou wè pitit li, ou antre nan chanm ni, epi kounye a lan emisyon ou moute leswa w ap lage lanmou nan l, nou pa zanmi ankò, nou pa zanmi. Se de gason nou ye, sa n te fè ansanm se fini. Ou menm ou pran yo w ap fè zen avè yo. Kettia Jean Pierre Telor, yo kidnape mari l. Kettia te bon zanmi w. Yo kidnape mari Kettia. Le fèt ke w konnen ke lan pwoblèm ou te gen avè m, Kettia pou mwen, ou fè espre w moute sou plim ou, ou di yo gon jounalis yo te kidnape mari l, se yon fo kidnapin. E m ap vin avèk tout detay yo, ret branche TT. Jiskaske Kettia tèlman pè, l oblije kouri rele nan kisa nou vle. Pa fè sa. Pou l pale, pou te fè w ret lan wòl ou. Mwen m te di Kettia kite w pale, paske m te gen tout verite yo lan men m. Se Yendy Frantz Fidèle k achte machin nan. Moun yo rive lòt bò, yo non sèlman Zenglendo vòlè machin nan, yo kidnape nèg la. Nèg la peye pou kidnapin nan fanmi an pou yo remèt, pou nèg la bagay, nèg yo sezi machin nan. Pandan ke malere a te gentan vann machin nan bay Yendy, kolaboratè m nan radyo Ibo. Kounye a moun, tou lè 2 moun yo, koup la pati avèk pitit yo, y al viv Kanada. Yo gen 2 zan depi y ap viv Kanada. Kounye a ni malere a, ni malerèz la, chak mwa nan kòb travay yo, moun yo ap ranbouse Yendy kòb ke yo te gentan pran nan men l pou machin nan. Ou se yon nasisik. Ou se yon nasisik ki kwè se ou menm ki pic de la Mirandole. Se ou genyen tout enfòmasyon nan men w, se ou menm ki wa. M pa t ap janm ka kite sa pase pou ou, paske m te di leta ap ban m rezon. Paske ou te atake m pèsonèlman san m pa gen anyen avè w. M te di leta ap ban m rezon. Ou fè Muscadin tiye yon pakèt moun mal. Paske ann antann nou, si misye voye yon enfòmasyon bay Muscadin, foto moun, epi l di men tèl moun k ap janbe sid la la, e pa kite l pase, Muscadin ap tiye l. E leta l ap rive sou Muscadin wi. Nou mèt wè sa m di la, m konn Muscadin plen fanatik. Leta ap rive sou li, menm jan a Theriel. Menm jan. Se depi se mal w ap fè, mal la ap swiv ou. Mal la ap swiv ou depi se mal w ap fè. Depi se mal w ap fè, l ap swiv ou. Kon a kòm kon a wap ki kon a ki mwen ki jan w santi w ap kritike nèg ki lan pouvwa. Bon e pa bagay ou fè fasil, men ou fè l kanmenm. W ap kritike nèg ki lan pouvwa, ou di yo yo se sanwont. Men ou menm ou pa sanwont? Yè swa w fè emisyon wi. Ou pa sanwont? W ap mande CPT e nèg yo pa konn wont, men ou pa konn wont tou. Bon bagay ou nèg fò, fò ta reflechi, ou fè yon rekil, ou pran 2 jou brek avan w tounen wi. Paske e ou k fè tout zen yè, ou voye moun al tande, ou poste bagay, apre sa w annik di woy misye pran m. Non l twò fasil. Konbyen moun ki pran w konsa? E sa k kesyon an. Konbyen moun, paske tout enfòmasyon se an Ayiti yo soti. Konbyen moun ki pran w konsa? Mwen menm mwen konnen Shelson Sanon se youn nan moun ki pran w konsa.